Bonjou Ayiti, bonjou, bonswa lemond. E nou kontan avèk ou jodi a pou nou kapab pote yon videyo pou ou. Jodi a nou vin pale w de jounalis sa ki rele Grant Wallace. Misye fèt nan lane 1974, li mouri 2022. Li se yon jounalis ameriken. Men jounalis sa, li t ap travay pou yon chèn televizyon ameriken. Nan match Etazini Peyi de Gal, li te mete mayo lakansyèl sa ke nou wè sou li a. Men, moun nan stad yo, sekirite yo te arete misye, paske Kata pa dakò jan de mayo akansyèl sa. Mayo akansyèl sa se yon mayo ge. N ap raple nou, Lalmay te vini yon avyon konsa, yo te ranvwaye yo lakay yo, yo t al chanje avyon. N ap raple nou toujou, Lalmay ak anpil lòt ekip te bezwen pot braslè lakansyèl la, peyi Kata pa t dakò. Mesye jounalis sa, Walz, li mouri pandan l ap kouvri match Ajantin avèk Lawoland. Misye desede pandan plen match. Walz se yon Ameriken, kote emosyon yo te anpil nan stad la. Kote misye pèdi lavi l, li efondre nan youn nan stad kote Lajantin t ap jwe ak Lawoland, misye pèdi lavi l. Gen yon frè ki te deklare aprè lanmò misye ke Walz pa t gen anyen. Se sa nou te pote pou ou jodi a. Pa bliye abòne, pataje, kòmante, di ki kote w ap gade nou, ki kote w ap tande nou, kite non w nan kòmantè a. Nou ba w randevou pou yon lòt videyo. Abòne, like, kòmante, pataje. Mackendy Antoine.